E li di l ap fè tire m pou sa, oubyen l ap frennen m ak kout kouto. Mwen gen yon fanm mwen avè l depi kèk ane. Men li gen yon defo lakay li. Li toujou ap pale ak yon ekip nèg ki p ap itil li anyen. Pale vag, pale sèks, fè sèkstep, eksetera. Lè m pale avè l, mande l met yon stòp nan sa, li joure m. Tandike m gen pwojè marye avè l nan kèk mwa. E li oze di m se antistrès li moun sa yo ye. Lè m ap pale avè l, li toujou ap pase m nan tenten oubyen joure m. Sitou lè l sot fè yon bagay wong. Donk, mwen fè paran l konnen sa l ap regle. E li di l ap fè tire m pou sa, oubyen l ap frennen m ak kout kouto. Epi relasyon an konsa la kraze. Èske kite l se yon bon chwa oubyen pale verite a? Tanpri, ban m yon konsèy.